Hola, oh, hola, oh, hola, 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 oh, hola, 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 oh, hola, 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 hola. Byenvini nan Nasyon Kaj. Welcome to Kaj Nation. Sak pase fanatik mwen yo, se zanmi paw Angelo ki vini nan kay la avèk yon nouvèl videyo pou ou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, map mande w pou abòne avèk chanèl la pou fè sa kounya la. Yeah. Yeah. E ou menm ki deja abòne map di w mèsi. Si w pa konn kòman pou abòne, kote w wè k make subscribe la. Yeah. Wap klike sou li, epi pa bliye klike ti klòch la. Nenpòt lè m poste yon videyo, ou se premye moun kap wè l. Yeah. Map di nou mèsi anpil pou sipò nou, mèsi anpil pou bourad ke nap ban mwen. Yeah, kòm nou ka wè tit videyo a, se yon zanmi m ke m genyen, m pral di l m renmen l. M te fè yon premye videyo deja. Men ki fè m poko poste l, se paske si m al poste l, rès yo ap gentan sou men yo. M di m pral fè yon prank sou manzè, m pral di l konsa m renmen l. M poko konnen ki reyaksyon, men premye moun nan, se fason l. A vle di l pa yon moun ki brit, li pa bagay. Men dezyèm moun nan, m poko konnen kòman l pral reyaji. Ou menm ki ta renmen wè ki ta renmen wè kòman prank sa pral dewoule, silvouplè bay videyo sa yon like. Epi, lè w fin gade videyo a e pa bliye kòmante. Ya. Nou pral, m pral rele l nan telefòn, m pral di l konsa m bezwen l urgent. E m ap fè l vin la epi zen ap pete. Ya. M sot rele l nan telefòn nan, li di l ap vin kounya la. M di konsa, m bezwen l urgent. E li di l ap vin kounya la. Ya, m pral kache kamera a. E m pral kache kamera a. E m pral mete kamera a la, nan zòn sa. Epi, lè l ap vini bagay sa yo, m ap play. E m ap kòmanse rekòde. Ya, m di m bezwen l kounya la, se yon bagay urgent. Ya. Nou pral fè lòbèy. Nou konnen mèt prank mwen ye. E wè premye fwa m pa t serye non. Se jis jan manzè t ap pale, m pa t tèlman serye. Men, wè la, serye. Ya, ou menm, silvouplè bay videyo an like, bagay pral fèt. Ok. Soti m ta wè soti. Wi. Gen lè w pa fè anyen. M te fè manje wi. Yon ti bouyon m te fè, m pa t fè yon grann choz. E sa m t ap di w pou te konekte wi pou mwen. E YouTube ou a pou e Google ou a pou m ka gen hours view. Sa m t ap di w pou konekte pou mwen. M chanje modpas la menm. Ou mèt bay, ou mèt. Hey, m te fè yon ti patnè te konekte pa l la sou sa. Ma fò nan bagay sa non, nan. Pase men w sou souri a. Ale la? Wi. Tape Gmail anlè a. La, wi. Non, wi. Non, kote ou wè ya, ou mèt ekri Gmail. Ou pa bezwen, ya. Vin ekri pou mwen piti. Oh, men klavye a la. Ou mèt ekri pou mwen piti. Oh, m cho. M bouke. Sitou rele m ou di m vini, m tèlman sou presyon. M tèlman sou presyon yon fwa. M di bon, m se pa kòm dabitid. Ya, e yon bagay, men e pa pou sèlman sa non. Yon bagay, ya m te di konsa, m t ap di w. E, kilè, ou pa konn kilè, e, kòman ti fi a rele ankò? Ki moun? Sa k te lòtbò a wi? Wi, li p ap vini? pral tounen ki kote? Lòt bò a. Bon, li te gen pou l te vin wè m wi, m pa konnen. Paske li te di m li poko gen machin ki fè kote la, yon kay, li di poko gen machin. Ah, e paske li te di l t ap vini. E sa l te di, li te di l t ap vini. M pa konnen si se rete l ap vin rete. M pa gen, li te di kilè l ap vin wè nou, li te di m konsa li pa gen pwoblèm pou l vin wè nou, sof poko gen machin pou zòn. Pou zòn Pou zòn kote l la? Ok. Bon, se ta, yo di marenn gen pou l vini. Wi, se sa m te tande paske e lòt jou lè maten m t ap pale avè l lan, li te di m èske m te wè l te vini. M di non, m pa te wè l. Kounye a l di, li te di, li te mande Chenè, Chenè te di konsa l al, li te pase kay fanmi li yo avan. Paske mwen m gen mal e menm jou yo k ap vini an. An ou prale? M prale Ayiti. M prale, m pa ka rete. M gen de pwojè ankò, m pa ka rete isi avè w. Vrèman, vrèman. M pa konnen, genlè se li maten l ap fè vin jwenn vin jwenn timoun yo. Ah, ok, ok. Yon bagay m t ap di w, e, ou gen mennaj ou a wi? Wi. Ah, m di fò m di w sa, m di w konsa. E, m pa konnen, m jis gen santiman pou ou, vrèman. Men l fè m ri. Ou fè m ri ankò ak koze a wi. Ou fè m ri sou ti tèt koze a wi. Ya, tout bon. Yon plezantri? Non, m serye. Kòman se yon plezantri a? Non, m serye vre wi. M pa kwè. Tout bon. M serye. Gen lontan. Paske gen de bagay ki tèlman parèt un peu bizarre, pafwa se ou oblije. A vle di ou panse m pa t ap janm di yon bagay konsa? Non, a mwen konnen tout moun. M pa panse ke sa se yon bagay ki te ka nan bidjè w oubyen nan pwojè w tout sa. Jamè. E depi lontan m di bon, jodi a. E m ap di w sa, bon. E soti m t al soti la, m di fò m di w sa. Adje. Ou gen mennaj? Mwen lage koze a nan lestomak mwen. Ou gen mennaj? E pa, m pa sèlman gen mennaj, m te kapab di m gen fiyanse. Paske depi m rive Okap, m pral fiyanse paske m gen pwojè marye. Ah, ok. Se tout pwojè sa yo ki fè ke m pa ka rete isi a. Ebyen m nan dlo wi la. Ay! Mwen tèlman met yon strès sou mwen, men koulè w vin ogmante strès la ankò. Paske, non sèlman, premyè fwa pandan w rele m nan, m enpe etone paske se pa kòm dabitid, m di bon, sa k pase poukisa André rele m? Epi pandan m vini la ankò, ou di m sa ankò, m pa kwè, m pa kwè. Sa parèt twò bizar, sa parèt twò bizar. Sa vle di ou panse m pap di sa? Wi, m plis wè nan ou ke ou kapab konsidere m kòm yon sè, kòm yon zanmi. M plis te wè sa, m pa t panse a yon bagay konsa ditou, ditou, ditou. Mwen m ke verite m ba ou. Verite. Verite sa pa bon. Verite a pa bon. M wont wi. Pouki? Non, m jis wont. Se pa pou anyen. Men non, sa pa gen wont ladan l non. Sa pa gen wont ladan l. An m chita. M cho, m frèt. M tèlman wont, menm deplase m pa ka deplase. W ap fè m ri sou strès k ap anvayi m nan. Wi, depi w wè m pa anvayi moun nan. Men m pa wè kisa ki gen nan sa ki fè w wont lan non, m pa wè ki pa gen anyen nan sa pou w oblije wont pou sa non. Mwen anpil fwa lè m sezi se ri m ri, se sa k fè ke se ri m ri, se reyaksyon sa ki fè se ri m ri, se paske m tèlman sezi, paske jamè m pa t janm panse ansanm avèk yon choz konsa. Ebyen kòm nou di w li, kòm nou di w li. Oh! Kòman sa, qu'est-ce que ça veut dire? Kisa sa vle di? Konsa pou nou ansanm avèk moun? Pito m ale. Non, non, c'est sérieux, André. Non, m pa t, oh. Mais non, là, tu exagères. M egzajere? Wi, paske, bon, non sèlman m pa t atann avèk yon bagay konsa, epi tou, Rèv la fèt konsa tou. Kouman w ap kouri? Non. Ouf. M etone, m etone, m sezi. Ou pa renmen m? M ta toujou renmen w tankou yon zanmi, men. Mwen menm mo sa m pa vle w di a. Kòm ou pa vle di, men se li ki pwopis, se li ki valab, se li pou m di, pou m pa ka anplwaye lòt. M pa ka anplwaye yon lòt tèm. Se li m ka anplwaye. Paske m pa, ou da ou wè depi m vini isi a, menm m pral nan 6 mwa isi a, ou pa janm wè m nan dyalòg ak okenn moun, jis nan bagay se yonn nan rezon ki fè m toujou rete pèsonèl anndan kay m pa nan soti nan lari, se jis pou evite yon bagay, pou evite yon seri de bagay paske m gen yon mennaj ke m ap jere, fidelite m ap jere, respè ke m gen pou relasyon m avè l la, m chwazi fè respè tèt mwen. M ka bo. André pito m ale tande, nou lage m. Oh! Pa fè sa. Non, pa fè l! Non! Oh! Se kò ke di, moun pa ka fè l frè. Se kò te di, moun pa ka pran nan prank. Se kò te di moun pa ka pran nan prank. Pran nan prank la. Ou te di moun pa ka pran. Ou te di moun pa ka pran nan prank. Ou di makin, ou di makin moun pa ka pran nan prank. M di makin m ap fè, m ap pran Eliante. Ou te di moun pa ka.